Hello, bonswa e bonjou, sa pral depan de lè w pral gade video sa zanmi m kote nou pote tout boul pè pou mwa oktòb 2024 la. Pa bliye zanmi m veye loto sa 744 9 33 ebyen zanmi m boul pè kap plis soti nan mwa oktòb lan se 2 0 77 44 88. Pa bliye zanmim e nou gen 2 0 boul sa se pou tout mwa oktòb la paske li gen anpil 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 pwobabilite. E nou gen le 2 ok jodia la menm ki deja 2 boul pè li ki se 2 0 44 66 nou gen loto 3 chif la ki se 0 66 744 200. Pa bliye yè zanmim ki te premye yo te deja bay 744 nan Florida. Ebyen zanmim a tout fanatik ki renmen travay la ki toujou di DG nou vrèman apresye travay ou an. Ebyen zanmim si w apresye travay la premye sa pou fè se pataje video sa pou l rive pi lwen se pi meyè fason ke ou ka sipòte nou nan gwo bout tonton travay sa. Nou gen le 3 oktòb, boul pè li ki se 44 66 77 e loto 3 chif lan ki se 977 0 66 e 244. Ebyen zanmi m, nou toujou pran tan nou, nou pran san nou pou nou pote boul pè pou ou e yo toujou mache. Yo toujou respekte zanmi m. Nou gen 4 oktòb, boul pè li ki se 77 88 55. Pa bliye nou deja lage boul sen yo zanmi m. Ebyen lè w pran dat sa al gade boul sen yo anpi fè ti maryaj avèk boul pè yo ou pap pèdi. Loto 3 chif lan ki se 888 555 177 zanmi m. Nou gen 6 oktòb, ok, 6 oktòb ki se boul pè li, si w ap gade la, w ap wè nou gen 77 11 66, epi nou gen tèt loto 3 chif sa ki se 211 777 5 66. Konbyen moun ki renmen travay sa? Pa bliye zanmi m ou menm ki renmen travay sa se pataje video sa pou l rive pi lwen, se pi meyè fason ke ou ka sipòte nou nan gwo bout tonton travay la ki se lè w pataje video sa zanmi m. Ebyen nou gen 11 oktòb, 11 oktòb e boul pè li ki se 2 0 77 44. Nou gen loto 3 chif sa ki se 100 344 877. Ebyen zanmi m chak grenn moun pataje video sa bay zanmi w pou l rive pi lwen zanmi m ou menm ki apresye travay la gade nan espas kòmantè a tou ou ka sipòte travay la kote wap wè yon ti sin dola. Pataje video sa pou fè kè DG a kontan. Nou gen 12 oktòb, boul pè ki se 33 88 e 55. Nou gen loto 3 chif lan ki se 7 5 e 7 55 9 33 8 33 3 88. Epi tou fè mayèj sa ki se 88 33. Tande byen wi, 88 33, tou fè grenn maryaj sa. Nou gen 15 oktòb, boul pè ki se 55 77 2 0. Nou gen loto 3 chif sa ki se 500 epi 577 955. Tande byen, pran san w pou tande l epi mwen salye tout moun. Pa bliye zanmi m, lekòl la ouvri, se la pou n fè kòb nou. Kèlswa kote w ye a zanmi m, nou salye w. Pa bliye nan espas kòmantè a, mete ki kote w ap swiv nou zanmi m, nan ki peyi w ye, epi n ap salye w. Nou mande chak grenn moun ban nou yon grenn kòmantè konsa, epi like videyo sa, pataje. Nou gen 18 oktòb, boul pè li ki se 44 66 99. Nou gen loto 3 chif la ki se 744 999 366 ki se yon loto ki vrèman efikas. Nou gen 19 oktòb boul pè li ki se 66 88 2 0. Nou gen loto 3 chif sa ankò ki se 200 988 466. Pa bliye zanmi m, nou pote boul pè yo pou ou e nou te gentan pote boul sen yo. Al gade boul sen yo enpi plis boul pè yo enpi pou fè maryaj tèt frèt zanmi. Nou gen 25 oktòb, boul pè li ki se 2 0 22 88. Nou gen loto 3 chif lan ki se 822 00 188 zanmi. 3 tèt loto sa yo gen anpil pwobabilite pou yo parèt. Ebyen zanmi m, pa bliye videyo sa ou menm ki apresye travay kraze bank nimewo ap fè a, se pataje l pou l rive pi lwen. Nou pral fini, nou gen 26 oktòb, boul pè li ki se 2 0 44 77. Nou gen loto 3 chif sa ki konpoze 100 444 777. Ok, 777. E nou pral pase nan faz 28. Ok. Fanatik yo kontan. Nou gen 28 oktòb, boul li ki se 22 2 0 44. Nou gen loto sa, wè loto sa bèl anpil. 7 22 5 22, 7 22 5 22, peze sa. 7 22 5 22 ki se yon loto ki gen anpil pwobabilite, loto 3 chif sa. Epi nou genyen 600 244. E se la nou pral pran fen. Nou genyen 30 oktòb, boul li ki se 55 44 77, loto 3 chif la ki se 0 77 144 855. Mwen deja di mèsi a tout moun ki te.